Bonswa avèk tout fanatik mwen yo. Se zanmi pa w, sè pa w, sè Lops, di Enora ki antre lakay ou e n ap raple w ke ou sou chanèl pa w la, twoup pa w la, Upful Haiti. Kòm nou te pwomèt ou, nou te pwomèt ou n ap travay pou ou, ebyen se travay nou vin travay. E nou vini sou chanèl la jodi avèk yon nouvo ribrik. Ribrik sa se kisa? E Upful t ap reflechi ansanm, se kèk bagay ke nou wè nan sosyete ayisyèn nan, ke nou pa renmen, e nou menm tou nou bay tèt nou manda pou nou analize yo, obsève yo, pou nou diskite sou yo, e nou menm pou nou vini avè yo sou channel la, ou menm apati de videyo ke w gade yo tou, ou menm tou w ap fè ti refleksyon sou yo, konsa sa kapab pote ti amelyorasyon nan sosyete ayisyèn nan. Men ribrik sa a, nou te vize ba li pote non sa ki se kritike oubyen kritike, critique des tares de notre société. Tar lan, si m pa ta vle di tar, m te kapab di koutim, mœurs, defo ke nou genyen antre nou anndan sosyete a. Ok? E mwen obsève anpil, mwen gade anpil anvan ke nou te vini avèk ribrik lan. Jodi a n ap pati avèk yon ka ki ase kouran, ki se lavi kourant. M ap pati avè l. Bon, antanke yon antreprenè, m te chwazi pale de defo sa avan. M panse n ap gen pou n jwenn lòt toujou, petèt se avèk lòt medam yo, m pa konnen, men jodi a se mwen menm ki derape. Mwen prale pale nou de ka sa ke m rankontre souvan. Souvan mwen konn wè lè yon moun al achte yon bagay nan mache oubyen nan yon machann kèlkonk, sitou detayan yo, komèsan oubyen ti machann jan nou di l lan, moun sa yo, èske gwosis yo pa konsa tou wi? Kisa m toujou remake nan machann yo sitou? Pa bliye m di nou m se machann tou an kèlke sòt, men kalite sa, li lakay mwen. San kliyan ou pa ka fonksyone. Ou pa ka fonksyone san kliyan. Kliyan an tou li bezwen w. Sa vle di, li bezwen w, ou bezwen l. Ban m ba w yon egzanp. E, madam, konbyen w vann tèl bagay? E, 10 dola. Ou ba li 4 dola? Lè lakay la l konn dòmi, ou pa ka vin vòlè l. E kòb sa yo te ba ou yèswa? De repons kòmsa. Mezanmi m pa renmen jan de ka sa yo. Epi machann yo tou yo gon jan oh Bondye lè w al achte lakay yo yo gon yo gon sipèsta y ap fè sou ou. Moun nan ou mande l li pran dizan anvan pou l leve vin vann ou e kòmsi li pa anvi vann ou l ap gade w mal ou ba l on pri l ba w move repons eksetera. Kit pou machann nan, m ap pale ni pou machann nan ni pou moun ki vin achte a. Moun ki vin achte a, boutik ki bò lakay ou a oubyen ti machann ki bò lakay ou a, li fasilite w olye pou ta ale nan mache a byen lwen pou ta peye 50 goud machin m pa konnen pou al Kwabosal la, yo mete l bò lakay ou pou ou, s on fasilite yo ba ou, moun nan rann ou yon sèvis. Men ou menm tou ki chita avèk pil spageti sa k devan w lan. Moun nan vin achte w ap fè stil ou joure l m pa konnen. Èske w ka chita w bouyi tout spageti sa pou manje? Non. Pa kont ou bezwen moun nan, moun nan bezwen w. Sa vle di moun nan pa ret avè w, moun nan pa ret avè w ni tou ou menm ou pa ret a moun nan. Pa kont se respè li ye nou youn pou lòt. M ba w yon sèvis, m vin pran machandiz lan nan men w, ou menm tou fasilite m ni ou ban mwen l pi prè. Sa vle di se nou youn ale vini, m pa konnen nou youn rann lòt sèvis. Pa kont, mwen lage ti videyo sa oubyen mwen fè ti bout ribrik sa pou tout machann k ap gade m la, pou tout moun tou ki se konsomatè ki konn al achte. Respekte moun k ap vann ou an, moun k ap vann nan tou respekte moun ki vin achte a. Li ba w move pri, mèsi madam. Mwen m gen kalite sa lakay mwen, yon moun vann mwen yon bagay, e pou ban mwen an, m p ap kapab. Se yon bagay ki senp. Bon m konn wè sitou genlè lè machann yo, yo gon yon slogan depi maten yo pa retire zewo. Depi wè machann sa yo pa retire zewo yo chimè! Ou ta fou vin ba yo move pri, men l pa lojik. Kit ou pa retire zewo a jodi a, w ap bezwen moun nan pou retire zewo a demen kanmenm. Men moun ou joure jodi a, petèt se li menm ki ap retire zewo, 1, 2, 3, 4, m pa konnen 10 demen. Pa kont mezanmi respekte moun k ap achte nan men nou yo. Sa fè mal. M konn wè jan y ap joure timoun nan mache, machann yo. Nou egzajere pafwa. Langaj nou pa bon ditou. Paske moun k ap vin achte nan men w la, li pa rete avè w, se yon sèvis l ap ba ou paske w pa ka bouyi tout sa k nan men w lan pou w manje l. Tout pèpè sa k devan w lan, ou pa ka mete tout sou ou. Dayè gen ki p ap bon pou ou. Hein? Pa kont, respekte moun k ap achte nan men nou yo. Sa se bagay ke m kritike anpil nan sosyete nou an. M panse apati de videyo sa nou pral kòmanse korije nou. E korije kèk bagay lakay nou. Respekte moun k ap achte nan men w lan, ou menm tou ki vin achte a respekte moun nan. Se yon sèvis li ye, nou youn bay yon lòt sèvis. Avèk respè, se konsa sosyete a fonksyone. Pa kont sa se yon bagay ke m obsève nan sosyete a. M panse n ap genyen lòt ka toujou ke n ap vini avèk yo sou channel la. Men chak fwa m fin pale nou de yon ka, nou fin pale nou de yon ka pou yon ti tan reflechi avè l. Antanke machann, respekte. konsomatè la. Konsomatè la tou antanke machann nan tou respekte machann nan paske se sèvis nou youn bay lòt. Konsa n ap viv nan respè epi sosyete a prale pi lwen. Se tout pou ribrik jodi a. M ap mande w silvouplè pa janm bliye rann nou ti sèvis la. A chak fwa w fin gade yon videyo pa bliye kite yon ti like pou nou oubyen yon ti kòmantè. M panse sitou nan ribrik sa yo. M panse nou chak ki la tou nan kòmantè la n ap jwenn yon bagay, yon repons machann konn ban nou. N a kite l pou nou nan kòmantè. Mwen menm petèt yo konn di m konsa. Oh glimena tankou bon petèt chak moun gon bagay yo konn di w si w te kite l pou nou nan kòmantè a l ta byen fè nou fè nou byen ansanm nou ta korije kèk bagay nan sosyete a n ap viv nan respè konsa sosyete nou an prale pi lwen pa bliye kontinye like videyo nou yo kite yon ti kòmantè epi pataje chanèl la pou fanmi an kapab grandi se tout pou videyo jodi a mèsi.